Hey, bonjou tout moun. Lè w ap pati a timoun, lè w ap pati ou menm, w ap deplase sòti nan yon peyi pou antre nan yon lòt peyi, gen de pyès ki enpòtan pou gen. Ak de nesans ou, you know, ak de nesans pitit ou, idantifikasyon nasyonal ou, sa vle di ou ka gen paspò avèk kat idantite w pou pati ansanm avè w. Sitou lè w ap pati a timoun, timoun yo bezwen enskri pou lekòl. Kanè eskolè yo tou, li enpòtan pou genyen l. Kanè vaksinasyon yo. Dokiman sa yo, yo enpòtan lè w ap pati ou menm e lè w ap pati a timoun pou genyen yo nan men w. Poukisa? Se paske lè w vini nan kote w ap vini an, fò ou menm w al lekòl e fò pitit ou al lekòl. Pyès sa yo enpòtan. Se Junior ki di w sa, tanpri souple, nou pral fè, n ap fè lòt videyo pou nou ka di w kisa l ye e ki pyès ki enpòtan lè w ap pati a timoun e pou konnen kisa pou mennen lè yo pral lekòl. Nan city kote m ye a ki se Boston, yo pran timoun jiska laj 22 zan, pa bliye, jiska laj 22 zan, pitit ou ka toujou al nan high school, ok? Pa bliye, se Junior ki di w sa. Ciao!